Apre yo te fin pran kay yo nan men nèg n ap gade a, yo bay kokobe a. Kokobe a pa t santi l byen ditou. Kokobe a di, se sèl Bondye ki enpòtan pou mwen. Machin, kay pa enpòtan pou mwen. Men misye te toujou santi l vekse. Men kokobe a li menm ap bay misye kouraj. Pandan misye pwale, misye di, kisa, vye kokobe sa pou m kite ap dirije m? Non, m pa ka kite vye kokobe sa ap dirije m. Misye di m ap tchwe l pou m pran byen yo. Misye di, wè, m prale la. M ap fout l yon sèl kout kouto. M ap tchwe l. Misye di, non, kokobe pa ka ap dirije m. Fò m pran byen yo, fò m tchwe l pou m pran byen yo. Men kokobe a te toujou ap priye Bondye. Li di Bondye, byen pa enpòtan pou mwen, se ou ki enpòtan pou mwen. Toujou sove m anba peche. Pandan kokobe a ap priye, misye parèt, misye di m ap tchwe w. Malchans pou misye, te gen yon anj ki parèt, li di le sang de Jésus.